Joe se afè pa m, kote li wè m li toujou ban m respè a, mwen menm m toujou ba l respè a tou, nou pa nan bif, nou pa nan anyen. Men m pa konnen kisa Guy Wewe ap chèche nan dosye sa a pou m onèt avè nou. Bon, gade yon bagay timoun. Chif mwen gen la k ap gad live lan e pa chif sa m ap gad anfas mwen la. So, m pa konnen èske pwoblèm nan se nan telefòn sa li ye oubyen se nan sa, m pa konnen. But anyway, I don't care. Mèt se 2 moun, aprè w pral wè l monte. Tande, m pa konn kisa Guy Wewe genyen ansanm avèk Wendy. M pa konn sa misye gen a chinwa yo. M pa konn kisa l ap chache, m pa konnen. M pa konn si chinwa yo ap ba li l, m pa konnen. Men, dèfwa, se pa premye fwa Guy Wewe ap fè ti eksè langaj sa yo. Se pa ti premye fwa misye ap fè ti eksè langaj sa yo. Misye pou rete pou di ke depi moun ka pwouve ke Wendy pi popilè ke Roody. Premyèman, se pa menm tandans, Roody pa fè rap. Roody se yon atis, m kapab di, inivèsèl nan sans. Misye ka fè rap la tou, misye plis chante. So, lè w pale konsa, ou pwouve ke ou gen yon pwoblèm pèsonèl a nèg la. Lè w pale konsa, ou pwouve ke d'une part, gen yon egritid, ou pwouve ke, yo, something is wrong. But mwen menm m pa pral antre deep nan dosye pa Guy Wewe a, paske chinwa yo ka jere l pou kont pa yo, m pa pral foure kò m ladan l. But, grenn bagay m ap di nou, anpil moun ap di fòk Wendy jwe, fòk sesi, fòk sela. Kite m di nou yon ti bagay. Wendy jounen jodi an li chwazi pa jwe, m pa vin pale pou Wendy non. Atansyon, m pa pòt pawòl Wendy, m pa vin pale pou Wendy. Wi, m kapab yon chinwa, konprann, rèd, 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 mèt la, but m pa vin pale pou Wendy. Tande m byen sa m pral di nou. M pral ban nou enfòmasyon la a tout po, a tout ma, a tout grenn ke nou pa konnen. Ok? Premye bagay m pral di nou, nou tout konnen rezon ki fè Wendy chwazi pa jwe ankò. Se aprè l maladi l, aprè l fin malad, dosye chichi, bagay sa te fè yon pakèt bann bri, bagay sa yo. Ok, misye chwazi di li pap jwe, li pap monte stage. Men mezanmi, ann serye. Nou pa ka pi renmen Wendy ke Wendy. Hein? Nou pa ka, kòmsi nou pi renmen Wendy ke tèt li. Nou pi sansib pou Wendy ke tèt li. Oh, misye ta sipoze jwe pou l fè sesi, pou l fè lajan, y ap ofri w 100 000 dola, y ap ofri w 200 000 dola, ou pa pran ba. Bon, èske nou k peye bil nèg la pou li? So, nèg la li menm kisa l fè? Li vin anvizaje, li wè ke kote l soti, se Bondye sèlman ki te ka mete l deyò. E misye soti lwen. Konprann? Misye te anba konplo, li te anba medizan malpalan, li te anba trèt, li te anba ipokrit, li te anba malfektè. Ok? Li te anba malfektè, li te anba tout jan de, tout bèt. So nèg la gen dwa fè ve l avèk Bondye, gen dwa pandan nèg la te malad, epi l di Bondye, depi w retire m nan sa m ye a, depi w geri m, m pa gen dwa janm monte stage ankò. Depi w geri m, ou pa konn ki ve, ou pa konn ki pwomès nèg la te gen ansanm avèk Bondye. Èske w konn byen avèk ou an? So now, ok, Wendy se yon nèg ki pa menm sou fè mizik, men misye pa ka batay ansanm avèk sa k anndan l lan ki se pasyon l genyen pou mizik, pasyon l genyen pou rap kreyòl. Li gen yon bann chinwa la ki kanpe ansanm avèk li. Bagay chinwa sa a, ki kote l sòti pou anpil moun ki pa konnen? E, se yon atis, yon atis afriken, misye soti nan yon peyi, kòman peyi sa rele? Misye te rele Arafat. Se yon atis afriken, Arafat, ki te fè yon aksidan moto. M kwè misye Kot Divwa, si m pa twonpe m, yeah, Ivoryen, m kwè misye se yon Ivoryen, yon bagay konsa. Si m pa twonpe m, mezanmi, n a eskize m. Misye rele Arafat, misye te fè yon aksidan moto, men fanatik Arafat yo te rele chinwa, li te konn rele fanatik li yo chinwa. Ebyen, lè Arafat mouri, bagay sa sitèlman fè gwo bri, bagay sa sitèlman fè bri nan mond lan, fanatik yo fache, e fanatik yo te tris lè Arafat vin mouri, ebyen, tout chinwa misye yo kanpe la, bagay sa yo. Ebyen, Wendy li menm pral pran non chinwa sa paske Arafat mouri, misye pral pran non chinwa sa, li pral bay non sa avèk fanatik pa l yo ki rele chinwa. Ok? Wi, misye mouri nan aksidan moto. DJ Arafat, mèsi. DJ Arafat. Se fanatik Arafat yo ki te konn rele chinwa, li te konn rele fanatik li yo chinwa, tèlman yo te anpil, paske nou konnen Lachin se yon peyi ki peple anpil moun. So, misye te konn rele fanatik pa l yo chinwa. Lè Arafat vin mouri nan aksidan moto, nan fè eksè defi sou moto, bagay sa, misye mouri. Ebyen, bagay la tèlman fè bri, Wendy wè ki enfliyans Arafat te genyen sou fanatik pa l yo, li menm li wè li gen menm enfliyans sa tou sou fanatik pa l yo, li menm li just di bon li rele fanatik pa l yo chinwa tou. Men kote Wendy jwenn non chinwa sa li bay fanatik li. Ki pa anyen. Nothing wrong with that. Paske mwen menm m konvèti tèt mwen an chinwa. Si w se yon chinwa, mete foumi. Mete foumi anba live la. Now, misye chwazi pa jwe. Menm nèg sa yo, k ap plenyen, jodi a, e kounya m antre, e kounya m antre nan live la, timoun. Rèd, rèd, rèd. E kounya la ke m antre nan live la. Malgre m wè live la, e bagay sa bay pwoblèm la talè, ban m pran ti chaj. Paske mwen lè live la pi dous la, se lè sa m wè chaj la bay pwoblèm. Kòm m pa p rete tou, m pral ale. Kite m di nou yon ti bagay. E menm nèg sa yo k ap di, depi w se yon chinwa, reprezante tèt ou. Mete foumi anba live la, paske m pa p rete m pral dòmi. Depi w se yon chinwa, m pa p rete m pral dòmi. Kite m di nou yon ti bagay. Konprann? Ou pa panse m anndan la a fanm papa, men ni papa. M anndan otèl la la, pa gen fanm. Oke? Pa gen fanm montre, papa. Gade m nan pwoblèm, frè m. Men ni pa gen fanm la, men, konprann? Konprann mwen, men, alò tande moun Facebook anvayi la, la li menm se kòfrefò kote lajan m ye. Dènyèman, dènyèman m nan yon otèl m ouvè kòfrefò a pou m montre kote kòb mwen ye, moun di o wi, o m pa si, moun lakay mwen rele m di m pa sipoze montre kot lajan ye sa, so m pa pou ouvè l pou m montre kòb mwen, men e la m mete, e la m mete kòb mwen papa. Antouka, ann avanse. So, si w se yon chinwa reprezante. Ok. Menm moun sa yo la k ap di konsa, poukisa Wendy pa jwe? M ap pale avèk animatè, pwomotè. Menm moun k ap di, poukisa misye pa vle jwe? Poukisa misye pa vle, misye pa pwofite de momentum li gen la pou l jwe, l ap fè makak, ap fè enteresan, piga lè l mouri, l mouri pòv kwè dèk. Kite m di nou yon ti bagay. Nèg la fè ve l a Bondye, li chwazi l fè chwa l. Touye n bezwen touye l, pa vre? E fyèl li nou bezwen pete? Fini n bezwen vin fin, nou bezwen fin avè l, pa vre? Yeah, nou wè l kòmanse ale mye, li wè, nou wè l ap fè mizik, nou wè l lage videyo. Kounye a nou bezwen pou l tounen sou stage ankò pou n ranje mi, pou n ba l chante nan mikwo monte ankò. Non, se sa n bezwen fè. Nou bezwen pou l tounen back, vin chante, vin monte stage, pandan l poko prepare epi pou n fè fen an. Nou te fè yon kou rate, kounye a n bezwen fè fen ansanm avè l. Sa n gen n prese konsa a? Hein, nou gen yon kou pou li? Nou gen yon mikwo ranje pou li? Hum? Nou fè yon kou rate? Mesdames et messieurs, laissez-moi vous dire. Wendy, premye kou rate Wendy pran, premye kou mistik Wendy pran, yo rele Mister, Mister Wiser. Tout TV show, a tout po, a tout ma, a tout grenn. Nenpòt moun ki close Wendy, kontakte l, l ap ba w enfòmasyon sa a. Paske mwen m ap ba ou l selon les dires de Wendy. Mwen m se pwomotè, mwen di w ki fè Wendy nan West Palm Beach. Ok? Pale l de Wiser l ap di w. Mwen m di w bagay, dayè gen foto, m toujou ap poste foto yo la, videyo pou m pwouve n. M pral di nou yon bagay ki senp. Nan moman la nou p ap inyore Wendy rete atis nimewo 1 ki gen yon enfliyans sou lajenès. Li rete atis nimewo 1 jenerasyon pa l la. Rale nenpòt atis konpa. E mwen k ap pale. Rale nenpòt atis konpa. Respè pou Maestro Richie. Respè pou Maestro Arly Larivière, kòm se 2 moun sa yo nou konnen ki pi enfliyan. Ou konprann? Ki pi enfliyan nan HMI la. Men rale nenpòt atis la nan HMI la ki gen pouvwa sa, ki gen popilarite sa, Wendy gen dèyè l lan. Rale youn dèyè lòt epi mete non, mete non anba live la epi m ap site pou m wè si, pou m wè, pou m wè si gen youn ki ekivalan fòs misye genyen nan HMI la la. M pa konn si n konprann. Yon nèg jounen jodi a la, Lafrans ap pale de li, tout kote ap pale de li. Mwen menm, m kapab di, wi, ou moun pral di m, o, Tabou Combo fè l, sesi fè l. Mwen m ap pale w de yon atis solo. Yon atis solo. Tande m byen wi. Yon atis solo. M ap tande Guy Wewe podyab ki di ke pwouve ke Wendy pi popilè ke Roody Roodboy. Timoun, an verite 77 fwa 7 fwa. Wè Roody Roodboy? Menm jan m se premye, menm jan m se premye pwomotè ki fè Wendy jwe nan West Palm Beach, Florida, mwen se premye pwomotè, premye animatè ki bay Roody Roodboy premye entèvyou l nan radyo Etazini. M se premye pwomotè ki fè Roody Roodboy jwe Etazini. Lè sa, misye ti gita li te still ap grate toujou. Konprann? Bon, La preuve en est très grande. Lè Roody Roodboy desann, se lakay mwen li te desann. So, therefore, m pa gen anyen la pou m oblije vin ap bay manti la. Roody Roodboy a bouch pa l konnen trè byen sa Guy Wewe di an, bouch Guy Wewe ta sipoze tranble. Roody Roodboy konnen trè byen l pa pi popilè ke Wendy. Roody ka, si Guy Wewe di m, Roody jwe plis ke Wendy, m dakò. Ok? E Sonjo, ban m bloke w patizan pa m, pase isi a sa chinwa yo m ap pale. On ti blòk tonton. M sansib pou sa anpil, ti blòk mwen. Ok? So, tande m byen wi. Roody, ou menm Roody Roodboy konnen l pa pi popilè ke Wendy. Menm Roody Roodboy konnen tou, li pa, kòman m te ka di sa, enfliyans Wendy genyen, ok, li pa gen yon pi gwo enfliyans ke enfliyans Wendy genyen sou lajenès. Li konn sa. Roody Roodboy konn sa. Respè pou Roody, m p ap krache sou travay li, misye travay, se yon gwo bout tonton atis ki fè anpil efò avè l, ki sot bat pou rive kote l ye a la, respè pou misye. Men lè w di Wendy an ti mesye, gon jan pou n pale. Ok? Paske misye monte pou kont li, san èd, Roody Roodboy te jwenn Wiser, li te jwenn de nèg tankou Wiser, tankou de nèg, tankou lòt nèg ki t ap ede l, Roody Roodboy te jwenn Digicel. Wendy pa t jwenn pèsòn, li fè lazong li. Dayè potko gen bagay koze entènèt lan. Li fè lazong li. Jounen jodi a, mesye, m pa dakò yon nèg pou ap vin krache sou sa nèg la, jan nèg la chwazi jere tèt li. E si gon grenn sipèsta nan HMI la, si gon grenn sipèsta, yon atis, Sengo, wi, si gon grenn atis nan HMI la ki jere popilarite l, ki jere sipèstadòm li mye ke Wendy, m pa wè kiyès non, man. Apa Wendy k pou monte live sou Instagram pou l fè 40 000 moun, 30 000 moun, ki atis nan Insta, ki atis la k ka fè l? Ki atis la k ka fè l? Chichi te monte l fè 40, 43 000 moun, yon bagay konsa lè l te fè live li an, se o byè de non Wendy li te fè l. Bagay la te cho, lè y al monte, bip li fè l. M pa konn si n konprann. So, nan moman la, rayi chen an di dan l blan, ba nèg la respè l, mesye. Now, nou pa ka di m kounye a n ap fòse nèg la pou n di l, wi, misye pa vle jwe, se lè sa pou l pwofite fè lajan. Bon, sa n gen n ap veye pòch nèg la konsa? Nèg la di l p ap jwe, l p ap jwe, gad on tenten. Nèg la di l p ap jwe, l p ap jwe, nou kole la nan mouda nèg la, oh, ay, n ap anmède nèg, ay, oh, wi, fò misye jwe, bagay, konprann, e pandan misye ap mennen an la, pou l pwofite jwe, tann atis pral mouri pòv, bon, sa k di w Wendy pòv? Sa k di w Wendy pòv? Kòmsi, pa gen egare ankò, non. Menm bouki fè filo. Kòmsi nou panse Wendy pòv, nou panse Wendy pa gen kòb. Non, nou panse Wendy pa gen kòb? M pral ban nou enfòmasyon la a tout po, a tout ma, a tout grenn. Nou pa, mesye, an verite 77 fwa 7 fwa. Dans ma vie, se de nèg m wè lè yo pral jwe ki deplase entènasyonalman palan. Se Wendy Fantom. Poukisa m di Fantom? Mwen menm mwen se nèg Kafou. Pou moun k ap pale la pou listwa e pou laverite. Mwen menm mwen se nèg Kafou. Nèg Akachon. Ok, nèg Akachon 32. Tande m byen wi, m toujou di n sa. Mwen se nèg Kafou, nèg Akachon 32. M desann sètifika m nan kolèj, kolèj miks Jean Paul II. E la m fè, e la m desann sètifika m. Ok? So, epi m kòmanse segondè m nan kolèj d'application pédagogique. Bon moun Kafou. So, nan kite m fèt Site Solèy men m grandi Kafou. Men kite m di nou yon ti bagay. Tande m byen sa m pral di nou. Yo te bay, rezon k fè m di Fantom ansanm avèk Wendy. Ou wè la m ap ban nou istwa rap kreyòl ke m, pandan se tan m pa menm fè rap kreyòl. Yo te bay Fantom defi, gon bann nèg Kafou ki te bay Fantom defi, ki te di Fantom Barikad pa ka monte al jwe Kafou. Lè yo di Fantom pa ka, Fantom si m manti ou ka demanti m, lè yo di Fantom pa ka monte al jwe Kafou, menm Fantom te pran presyon, Fantom ke l ye jounen jodi an wi, misye te pran presyon. Misye te di bon Kafou pa pou li. Menm Tony Mix pa t ka fè Fantom al jwe Kafou. Paske yo te di depi Fantom monte al jwe Kafou, nèg Kafou ap bat Fantom. Fantom te fè plizyè mwa, menm ane menm pa t ka monte Kafou. Men nèg Fantom yo te toujou di se paske yo poko jwenn bon kòb tout bon an pou deplase Fantom, jou yo jwenn kòb tout bon an, moun ki deside peye fè Fantom, chwazi fè Fantom, y ap monte a Fantom. Efektivman timoun, gon nèg anlè a, m bliye non misye, yon DJ ki t ap fè yon pwogram, misye peye Fantom kòb pou l peye l lan. Kòman misye rele ankò? Epi, Fantom pè pran pwogram nan. Nèg Fantom yo di Fantom pran pwogram nan ann ale. Mesye, nou pa poze m kesyon, m pral vin sou pa Wendy an tou wi. Nou pa poze m kesyon. Lè Fantom ap debake, se pa nenpòt prezidan. Lè Fantom ap debake, bon, menm Donald Trump, m abite West Palm Beach la, m konn wè Donald Trump ap antre lè l pral Mar-a-Lago, lè l pral lakay li, m wè 4, 5 machin ki k ap swiv li oubyen prezidan. Fantom te gen yon kòtèj lè l ap monte Kafou, yon kòtèj ki te gen nenpòt 40 machin ladan l san konte motosiklèt. Menm komisè Kafou a lepòk, kòman misye te rele ankò, bon, li pa enpòtan, menm komisè Kafou a, a lepòk, misye ap soti nan Omega pou l konnen kisa k genyen. Lè misye parèt, li wè se Fantom k ap monte. E Fantom, majorite nèg ki nan do Fantom, se polisye. Se CIMO, ISGPN, SWAT, se yon seri de nèg dan bang, bandi legal ki monte avèk Fantom anwo a. Lè nèg yo monte anwo a, m p ap ban nou manti, menm komisè a di, men atis la, ou pa ka fè l konsa, bloke lari, bagay. Fantom monte, li jwe, w konprann sa m vle di w lan, byen jwe, ba w. W konprann sa m vle di w lan, se sèl nèg tou lè l ap deplase, misye deplase ak kòtèj li. Nenpòt 15, 10, 20 machin. E sa k fè m di Fantom. Dezyèm nèg se pral Wendy. Timoun, pou moun ki sonje Sumfest. Wendy debake nan Sumfest. Lè yo te mete Wendy epi Wendy pa t jwe an. Ok, yo te mete misye, misye pa t jwe. Pou moun ki abitye wè lè Wendy pral jwe, lè misye deplase, misye deplase an sipèsta, misye deplase an atis entènasyonal. M pa vin voye vant mwen la, m pa vin ap pran pou Wendy bagay. M ap di nou sa m wè, sa lòt moun wè, sa ki egziste. Ok? Sa ki egziste. Wendy, lè l pral jwe yon kote, misye gen polisye dèyè l. Bon, majorite nèg yo gen polisye dèyè yo, tankou lè Trouble Boy, nèg yo gen ti polisye dèyè yo, lè w tande y ap vire. Roody Roodboy tou gen polisye pa l dèyè l lè l ap vire tou. Ou konprann? Men Wendy an, lè Wendy ap deplase tonton, misye deplase an sipèsta. Misye debake Sumfest. Misye debake nan Sumfest, e ane pase anwo, y afiche misye, misye pa t menm te santi kò l, lè a misye fenk malad, ou konprann mwen, epi yo afiche Wendy. Lè yo afiche misye, misye di, bon, kòm li te gentan pran kòb la nan men nèg yo, ba l parèt. Timoun, menm atis ki te sou stage Sumfest desann! Tout moun di, woy, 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 men chinwa, woy, woy, men chinwa, woy, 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 men king nan, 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 men king nan. Tout moun se kite stage Sumfest lan, ap kouri pou al. Timoun, se te yon bagay sa se te yon evènman. Ok? Se te yon evènman. James Frederick, al admire nou de lwen, cheri doudou. Pou moun ki te nan Sumfest ane lè yo te afiche Wendy, ki ane l te ankò? Lè yo te afiche Wendy, misye pa t gentan gen chans jwe a. Ok? Misye debake nan Sumfest ansanm avèk 2 nèg kaki, alò, 2 CIMO. Misye debake avèk 2 nèg ISGPN nan do l. Ou konprann sa m vle di w lan? Misye gon antouraj dèyè l. Yo, se pa nenpòt atis entènasyonal, se pa nenpòt bagay k ap monte, menn. Misye gon jan l jere sipèstadòm li, menn. Misye monte an granmoun, menn. Ou konprann? Wi, misye te ale. Misye te ale, men l pa t jwe. Misye te ale, misye pa t monte stage. Men l pa t jwe. Misye te al yon kote nan VIP apa. Misye antre, l fè yon ti tan. Ou konprann mwen? Mèt Sumfest la di misye, yo, ou pa bezwen jwe. Menm lè pa gen tan, ou pa benyen remèt kòb la, mèsi paske w te vini. Ki ane l te ye, mezanmi? 2018? 2018 li te ye, gon moun la ki di m 2018. Pou moun ki sonje. Yo te afiche Wendy nan Sumfest, epi misye pa t gentan gen tan pou l te jwe, men misye te parèt. Misye! Lè misye parèt, Izolan vin sou moto, non, sou bato, misye vin sou bato, konn Izolan li menm, misye Akayè l abite, ou konprann, Izolan li menm gen bato, misye gen zo nan men l, ou konprann? Izolan vin sou lanmè, l antre nan Sumfest sou lanmè, Fantom li menm debake la avèk nèg li la, bay. Wendy annik debake blòdè, menm atis ki te sou stage la desann stage, kouri al gade, tout moun se woy woy men king nan, men king nan, epi tout moun bay Sumfest do, ap kouri pou al gade Wendy. Ok? Wendy te di l p ap bay pyès medya spotlight paske medya sa yo, medya sa yo pa t sipòte l. Ok, medya sa yo, se pa t medya ki te sipòte l. So l p ap bay medya pyès spotlight. Tout nèg te kanpe de lwen. Tout nèg te ekate misye. Se sèl nèg ki debake lè l pral jwe yon kote misye deplase, ou wè se yon atis sipèsta, ou wè se yon sipèsta k ap ki deplase. Misye jere tout afè l an entènasyonal. Pou moun ki konnen l. Men now, kesyon m pral poze nou, gen anpil nèg k ap di, pou misye tounen sou stage, Ou pa ka gen tout moun sa yo dèyè w, ou se yon enfliyansè, ou enfliyanse tout jèn sa yo, gen moun ki ofri Wendy 100 000 dola, sèt, li di l, gen moun ki ofri l pakèt lajan. Misye di si l t ap jwe, l t ap milyonè deja, l site de non, tankou Bigou, yon seri de nèg. Men jodi a kite m di nou yon ti bagay. Wendy gen rezon, li si w wè l pa jwe. M konnen gen anpil nan nou menm k ap soufri. Gen anpil fanatik Wendy k ap soufri du fait que Wendy yo pa wè l sou stage. Men mwen menm m ta renmen wè misye sou stage. Dèfwa m konn anvi wè misye sou stage, se sou tripotay pa m m ale, m gade kèk videyo sou YouTube epi m satisfè. Ok? Men m pral ban nou bagay. Lè Wendy te malad la la, se te dènye gout dlo k chavire bokit lan. Men Wendy pran frap deja wi. Premye frap, gade m byen blogè yo pran ti pati sa. Pran ti pati sa, sa m pral di a la se pa pou m diss King nan, paske King nan konnen trè byen sa m pral di an. Men se pou m pale, pou m pale avèk nèg k ap mande pou l al jwe yo. Premye mechanste nèg yo fè Wendy. Nou konn kisa l te ye? Premye kou mistik nèg yo fout Wendy nan mikwo. Lè Wendy malad la, se dènye kou an sa. Premye kou, premye frap Wendy pral pran nan mikwo. Premye frap misye pral pran. Frap ki rele frap. Premye kout maji, premye kout lanp, premye kout mistik yo pral fout misye nan mikwo menn. Ou konn sa yo fè l? Ou konn sa yo fè misye? Yo te fout misye yon maladi. Pou yon maladi ki te sipoze entretab wi. Ou konn ki maladi l te ye? Yo te fout misye yon maladi djòl santi. Yo te bay misye yon maladi pou bouch li gen movèz alèn. Yo rele Mister Wiser. Pa pase nou wè m pa pale. Bon, m ap tounen nan rap kreyòl. M ap tounen nan rap kreyòl. Konprann? M ap tounen nan mouvman rap kreyòl la. Konprann sa m te di nou? M ka pa entans, se vre, but m ap tounen nan mouvman rap kreyòl la paske m di nou se nan rap kreyòl m te kòmanse. Si m di nou m fè, m se premye nèg ki fè Wendy, sa se yon bagay istorik, nèg la pa, Wendy poko janm jwe Ozetazini ankò. Wi, misye ka rantre Ozetazini kounye a paske li gen paspò fransè nan men l. Konprann sa m vle di w lan? Li gen paspò fransè, misye pa gen viza ameriken nan men l paske misye te refize viza ameriken yo t ap ba li aprè l t al anbasad avèk staff li an, nèg Godetal yo, li t al avèk Chichi, li t al avèk Magic Touch, ak kiyès ankò, epi tout moun jwenn pran refi. Se sèl misye yo di ap bay viza, misye di non. Depi yo pap bay lòt nèg yo viza, l pa bezwen l. Chichi te di misye, non, sa w ap fè konsa, pran viza. Misye di non, m pa bezwen l. Li ka al Lafrans, li pran paspò Lafrans epi l antre Etazini. Efektivman, se sa l fè. Gon pati nan videyo, nan videyo bagay, kòman, dènye videyo misye soti an la. Yo, M kwè se New York, m kwè misye choute l, yon bagay konsa. So, therefore, tande m byen sa m pral di nou, wi. Tande m byen sa m pral di nou. Misye rive yon kote, n ap fòse nèg la. Tande wi, n ap fòse nèg la pou l jwe, pou l monte stage. Premye kou mistik yo ba nèg la, nou bay nèg la yon kou nan mikwo, nou monte yon mikwo pou nèg la, djòl Wendy kòmanse santi. Yo rele m Mister Wazè ke m pa pase nwit lan la aswè a la, ke m dòmi m pa leve. Premye kou mistik yo bay Wendy nan HMI la, se djòl li yo fè santi. Gon kote Wendy pa t menm kapab, misye pa t menm te ka pran sant bouch li. Yo ba l, yo monte mikwo a pou misye pou fòkòp poumon l, epi bouch misye kòmanse gen sant. Menm Wendy, menm Wendy pa t ka pran pwòp sant bouch li. Se Leyogàn wi yo te kouri avè l al trete l. Ay premye frap Wendy pran nan HMI lan. Ou wè depi la pou l te di fòk bagay HMI sa, depi la pou l te di l p ap jwe ankò. Depi la pou misye te di l p ap jwe ankò, li p ap monte stage ankò, paske se sou stage yo fout li l. Piti a plen, piti a di mezanmi, Wiser, sa m fè nèg yo? M pa fè nèg yo anyen, m pa janm nan kont a moun. M respekte tout moun, granmoun kou timoun. M pa mache nan klèb, m pa mache nan pwogram. Se lakay mwen m rete. Hein? Misye di se lakay mwen m rete, w konprann mwen? M fè respè mwen, m ap jwe ti game mwen, lakay mwen m rete, m pa menm soti menm. E lè m jwenn yon ti pwogram m ale. Nèg yo monte mikwo, m pa gen anyen a nèg, m pa gen ènmi. No, paske l ap mennen. Gen nèg ki an bès, li menm l ap mennen. HMI sa w wè la, se HMI ki gen anpil malfektè ladan l wi. Se HMI ki gen anpil malfektè ladan l wi papa. Gen yon nèg la wè k ap fè mi, gen yon nèg, gen yon seri de nèg la wè k ap mennen, k ap byen pase la. Nèg sa yo gen gwo dyab dèyè yo wi. Konprann mwen? Kadilak wè, Kadilak a Bedjine wè k ap mennen la. E pa yon bagay konsa konsa non. Si Kadilak pa met granmoun sou li, yo desann Kadilak deja wi. Men Kadilak se nèg Miragwàn, kote gen anpil malfektè, misye soti nan gran lakou. Misye soti nan gran lakou. Misye gen yon valiz zaka lakay li, nan chanm lakay li, yon valiz zaka. Kote li mete anndan valiz sa gen bannann, gen patat. Konprann mwen? Anndan valiz sa gen bannann. Konprann mwen? Gen bannann nan valiz kouzen sa, anndan valiz kouzen sa, li gen bannann, li gen patat, li gen kasav, li gen baton, li gen frèt kach pou pouse bèt yo nan mòn nan. Ou konprann mwen? Met granmoun sou li. Ou panse Kadilak te konsa konsa l monte la a? Ou wè Kadilak ap, men l sot fè 3000 moun, men l sot fè plis pase 3000 moun, 1500 moun kanpe deyò nan Gwadloup, pase nan Matinik, ou konprann mwen, anvayi tout kote l pase. Aktyèlman la a, Kadilak w ap gade la a, Kadilak se atis ki jwe pi chè wi, Kadilak a Bedjine. Se atis ki jwe pi chè wi. Kadilak jwe pi chè menm ke Klass, ke Nu Look wi. Pou pran Kadilak a Bedjine la minimòm ou bezwen 15 000 dola. An moun pa, ya pran 12 000 dola nan men w. M pa konn si nou konprann. An moun pa, ya pran 12 000 dola nan men w. An moun pa, ya pran 12 000. Pataje live la tonnè. Timoun pataje live la. Enfòmasyon m ap ban nou la a tout po, enfòmasyon a tout ma, enfòmasyon a tout grenn. Na eskize mwen, m nan otèl mwen la bagay sa yo bagay. Mwen wè m pral dòmi. Konprann mwen? Si Kadilak pa met granmoun sou li. Si Kadilak pa met granmoun sou li. Li pa mete l an malfektè, djab pou djab, li di w djab fè djab pè, men djab pa ka manje djab. Si l pa mete l an djab la. Konprann mwen? Ou konprann sa m vle di w lan? Pou l kanpe anfas nèg Etyen May yo la. Bon, menm Richard Hubin te kanpe nan yon entèvyou li t ap bay Konpa Magazine. Li te di nèg yo pral frape l talè la. Kadilak, ou wè Kadilak? Premye janvye p ap pran l Pòtoprens non. Premye janvye ap pran l anndan lakou lakay li wi, nan gran lakou wi. Moun ki konn Kadilak, èske nou janm wè Kadilak nan Pòtoprens premye janvye? Ou fou! Depi l fè 28, 30, 31 pral balanse. Miragwàn w ap jwenn. Miragwàn w ap jwenn Kadilak wi. Mesaje a wi. Miragwàn w ap jwenn mesaj. Men sa k fè m di mwen m pa pale souvan. M pa pale souvan. Men lè m pale, m pale. M pa pale souvan. Konprann mwen? Men lè m pale, m pale. Ban m di n. Si Kadilak pa mete l dan di, dan bang la, yo desann li deja wi. Malgre sa l pran ti bòykotaj teknik, konprann, bese mikwo, fè kaka, fè kwèdèk, fòkòp son, bagay, men mistikman palan yo pa ka frape l. Pase dyab pou dyab, li di w dyab fè dyab pè, men dyab pa ka manje dyab. E misye, manman l, papa l, Grenn pitit gason sa yo pap negosye l. Men sinon papa, ah Kadilak, menm Bedjine ki Bedjine, lè l fin jwe, Kadilak ap woule tete. E ou wè l wè Kadilak, e ou wè l wè l, li rete konsa l wè l ap dous. Li pa konn kijan l fè dous. E rete l rete konsa l wè l dous wi. Li pa konn kijan l fè dous. M pa konn si n konprann. Bedjine, Kadilak se manadjè Bedjine wi. Je bèl bèl, Kadilak se manadjè Bedjine wi. Li pa sèlman nèg Bedjine non, se manadjè Bedjine wi. Y abite ansanm, y ap viv nan kay ansanm, se manadjè Bedjine wi. M pa konn si n konprann. An Bedjine wè l la, l panse konsa konsa. Anben, ou panse konsa konsa. Anben, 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 al jwe pou kò w, al jwe pou kò w si w ap. E, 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 Bedjine rete konsa, li wè l ap dous. Kadilak konn pa manyen Bedjine epi Bedjine wè l ap dous wi. Bedjine konn monte stage la, li fatige, Kadilak di non fò al fè kòb la, li fatige. E rete Bedjine gade li wè li rete, li rete sou stage la, li wè l ap gouye wi. Se rete Bedjine rete konsa l gade sou stage la, li wè l sou stage la, epi li wè l ap gouye wi. Wi. E rete, Bedjine konn fin jwe ak Kadilak. Nan demen maten yo leve nan otèl la. Li gad Kadilak, li gad, li di Kadilak nou te fè bagay. Wi. Èske nou te fè bagay? Kadilak di m pa konnen non al mande kouzen. Konprann mwen? Bedjine, Bedjine ki Bedjine ou wè la? Anben, anben, si Kadilak, m ap ban nou enfòmasyon a tout po, enfòmasyon a tout ma, enfòmasyon a tout grenn. Gon seri de nèg nan New York la ki gen gwo lajan nan men yo, ki gen gwo bòk, gwo lajan dwòg nan men yo. Nèg k ap brase lajan, nèg k ap blanchi lajan. Pran pòz y ap fè taks, fè kaka. Gen nèg la, Gen nèg la ki mete dan, k al met dan lò, k al met dan zonbi nan djòl yo pou pran Bedjine nan men Kadilak. Kibò? Kibò? Yo te kapab? Gen nèg la ki te gentan pare pou te torin Bedjine nan men Kadilak wi. Ofri Bedjine rezidans, ofri Bedjine gwo kout kòb wi. Kibò? Depi yo pale de, depi lòt nèg pale de kòb a Bedjine, Bedjine tounen zonbi wi. Li pa tande, li pa wè. Kounye a tout nèg sa yo nan New York, ou konprann, bon se de nèg nan New York, kounye a y ap plenyen, oh manzè ap fè stil. E pa stil l ap fè sou nou. Zonbi, depi w pale, depi w di Bedjine, I love you. Depi w di Bedjine, baby, otomatikman, li zonbi wi. Li zonbi, men depi w di l, Gig, nou vle bouk ou, pou al jwe tèl kote, epi l, li pale nòmal, li moun nòmal, wi. Depi w pale l de booking, ou pale l de pwogram pou l al jwe, li vivan. Men depi w pale l de baby I love you, baby, li zonbi wi. Li zonbi. Wi. Gade konsa, an mwen se konsa, konsa la. An, si Kadilak pa mete l an dyab la, yo pa rale Bedjine nan men nan chalimo. Jan Bedjine près la la, yo t ap rale, yo t ap rale gode a, gode Bedjine t ap nan men Kadilak, epi yo t ap rale l nan chalimo, yo t ap kite gode a nan men l vid, epi yo rale, yo t ap rale Bedjine nan chalimo wi. Yo t ap rale Bedjine nan chalimo. Misye mete l an malfektè. Li mete l an malfektè. An al tou jan bèl bèl. Jan bèl bèl. An lè, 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 madanm. Ou panse se yon slogan? Madanm. E sa papa. Ou panse, hein? Hein? Ou panse lè l di madanm. Non monchè, e bagay, e bagay degre Kadilak. Lè Kadilak di madanm. E degre l wi. Lè l di w madanm, se apèl li fè a Miragwàn wi. Se apèl li fè a gran lakou l, li konekte. Madanm! Ann panse se yon slogan. Bon, ou wè w konprann madanm nan? Èske ou wè w konprann li? Ou wè l fè sans? Non monchè. Lè l di w madanm! Se yon sin de lakwa wi. Men w pa wè l fè sin de lakwa. Se yon degre, se yon pasaj li mande. Madanm! Ou konprann mwen? Nou ka panse se yon jwèt. An jan nou wè Kadilak ap mache la, konnen konsa l kouri? Hein? Si Kadilak pa met grenn nan dèyè l la. Hein? Woody Woodboy al kay yon ougan. Ougan an di Woody Woodboy, si m te ou menm m pa pran chans non. Woody Woodboy di m ap ba w nenpòt kòb ou vle. Ougan an di Woody Woodboy, si m gen malè manyen dosye sa a, menm li menm l ap pase wi. Ougan wi, ougan di Woody Woodboy, menm li menm ki ougan si l manyen dosye Kadilak la, l ap pase. Wi. Sela vle di, nèg ki bezwen desann Bedjine Kadilak la, e Bedjine Kadilak la, mesye m p ap ban nou manti. Si n ap tann pou yo an bès, yo poko ap an bès non. Ou wè vag lavi monte la avan la NG mix, bagay dans modifye, dans peze 1, peze 9. Ou konprann? Pou konfime peze 1, pou konfime peze 9. Chak vag, nan moman la, vag lavi kòmanse an bès wi. E 9 sèlman wi moun nan ap peze nan. Nan moman la, vag lavi kòmanse an bès wi. Vag lavi bay moun yo sekrè a. Vag lavi bay moun yo sekrè a, ou konprann, o wi pou konfime peze 1, ou konprann mwen, pou konprann pou konfime peze 1, pou bagay peze 9. Tout malfektè kòmanse peze 9. L al bay sekrè a, gen sekrè w pa bay. Pou konfime peze 1, ou konprann mwen, pou al anba peze 9. Epi malfektè nan Miami kòmanse peze 9 nan mouda. Malfektè nan Miami kòmanse peze 9 nan mouda, nan mouda vag lavi. Chak kote l al jwe l fè pisin wi. Chak kote l al jwe l fè pisin wi. Wi. Yo ret la peze 9, 9, 9, 9. Gen nèg ki fèmen 2 je yo nan telefòn nan. Epi yo 9, 9, 9, 9, 9, 9. Gen nèg m konnen ki deplase, ki leve yon chajè telefòn, men ki leve yon balèn ki peze l sou 9 la. Ki jis mete l sou 9 la epi yo vire do yo wi. Gen nèg la k limen balèn sou bouton 9 la epi yo vire do yo ale wi. Ki vire do yo. Nan moman la e 9 sèlman y ap peze pou vag lavi. Pa gen peze 1 pou konfime non. E 9 sèlman k ap peze wi. Wi. Sa gen ou pa bay sekrè a. E 9, 9, 9, 9, 9 k ap peze. Gen fòkè la k tèlman dyab, ki tèlman malfektè nan Miami. Gade, nèg yo tèlman kwè sou pwent yo. Nèg yo tèlman kwè sou pwent yo, se de malfektè. Bouton 9 la pa mache nan telefòn yo. Yo pito vire telefòn yo tèt anba yo peze bouton 6 la nan mouda, nan mouda vag lavi wi. Gen nèg la bouton 9 la pa mache nan telefòn yo. Yo tèlman kwè nan pwent yo, tèlman yo malfektè. Yo vire telefòn nan tèt anba, yo fout li 6 la nan mouda l wi. Wi. 6 la parèt 9 wi. Gen nèg la sou telefòn yo la, bouton 9 la pa travay, bouton 9 la pa mache. Yo peze bouton 9 la, bouton 9 la di ou peze m twòp. Yo fout chavire telefòn nan tèt anba, yo peze 6 lan mouda vag lavi. Tèt nan moman la vag. Ah, Dieu merci. E ti bagay sa son, e ti bagay, e pou ti bagay konsa, konsa non. E pou ti bagay konsa, konsa non. Sa gen l al bay sekrè a. Konprann? L al bay sekrè a. L al bay sekrè a. A gen nèg la k fè gwo van. Wi, yo vire telefòn nan tèt anba, yo peze 6 la nan bouda l pase. Gen nèg la, bouton 9 la pa mache nan telefòn pa yo. Tout ti vis, a tout po, a tout ma, a tout grenn. Konprann mwen? Rèd, rèd, rèd. Ou konprann sa m vle di nou an? Mwen menm se enfòmasyon la m ap bay a tout po, enfòmasyon a tout ma, enfòmasyon a tout grenn. Gen nèg la k monte, yo k desann. Konprann mwen? Bon, bon, gon patnè la, afè pa m. Bon patnè m. Misye gen anpil talan. Sa a voye la yo mennen misye ka yon ougan Miami la. Pase la non, la, la, ougan te konn travay pou sa, son ougan, son ougan nan Ayiti, ki kote, son ougan Latibonit. Ougan Latibonit ki te konn travay pou atis la, kòman atis la rele ankò? M ap ban nou enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn. Kòman misye rele ankò? Pedro Force. Pedro Force. Son atis ki gen anpil talan. Misye gen anpil talan, misye konn chante. Misye konn ti mizik ki di renmen, m pral aprann renmen tèt mwen, viv pou mwen. L al aprann, se pa tèt li l al aprann renmen la, l pa pase nan etchouman la non. E tèt li l al aprann renmen wi. Se tèt li, aprè l sot kay ougan Latibonit lan, li fè mizik sa, l al aprann renmen tèt li. Epi kounye a l kòmanse ap fè bòz, kounye a l fè yon mizik la avèk kòman rele a, Ah! Li fè yon mizik la avèk yon ti dam wi. E, kòman, kòman, kòman manzè rele ankò? Yon bèl ti dam wi, figi l kòmanse di. Li pa vandab ditou non, li pa komèsyal. Nou konprann mwen? Li monte la, li monte la Hollywood live. La, l al fè yon live la, manzè monte yon fo, m pa konn si se yon kilòt fo bounda yo. Li bese, kilòt la pase yon bò. Li, lè l ap danse l fè agoch, kilòt la ret adwat. Lè l ap danse l fè adwat, kilòt la ret agoch. Kilòt la ap fè afè pa l, li menm l ap fè afè pa l. De pye l ap fè afè pa l, kilòt la, kilòt la nan mouda l ap fè yon lòt bagay. Kèk fo kilòt, Estè, Estè, Estè sipriz. Estè sipriz. Konprann mwen? Estè sipriz. Se pa ni alèt, Estè sipriz. Dènye mizik ki soti la, bèl hit, bèl hit. Estè konn chante, bèl atis, men sof ke Estè lè w ap vin pèfòme, pa moute a fo kilòt sa. Pa gen la, pa moute, si w pral fè bounda w, desann anba a fè bounda w. M pa pale souvan, men lè m pale, m pale. Si w pral fè bounda w, desann Sendomeng la, ou konprann mwen, al fè bounda w, si w ap pran piki, w ap pran, al pran piki. Men afè w ap vin mete kilòt ponpon nan bounda w, bagay sa yo, bagay depi m te konn wè bagay timoun piti, yo te konn met nan bounda timoun. Kounye a la, w al pran kilòt ponpon nan flea market met nan bounda w la, ou konprann sa m vle di w lan. Sa genyen, bounda l genlè laj, l al pran extra laj. Lè l vire bounda l agoch, bouda a ret adwat. Lè l vire bounda l adwat, fo bounda a ret agoch. Sa gen, swa pran fo, swa pran yon kilòt pou fè bounda w parèt, pran ti sa ki se, ou ta pran yon medyòm. Ou konprann? Pran yon medyòm pou l sere w, lè w vire bounda adwat pou kilòt la obeyi. A, a! Men depi bounda w laj, sa kilòt ou se laj, ou al pran ex laj met nan bounda w Estè. Kilòt la, l ap rebèl wi, l ap fè rebèl wi. Non monchè. Kilòt la ap tounen Rutshelle nan bounda w, l ap rebèl wi, li pap, lè w vire bounda w agoch, li pap fè agoch, l ap ret adwat. Y al jwe la nan Hollywood Live, nan Djap, bèl, bèl pèfòmans. Men depi kameramann nan menm panse se bon mounda, li kole l la nan mounda malerèz la, l ap avili lòt la. Kilòt la rete rèd, rèd, rèd nan mounda Estè. Kilòt la rete rèd, rèd, rèd. Estè fè adwat, kilòt la rèd, rèd, rèd. Estè fè agoch, kilòt la rete rèd, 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 mèt la. Non, ou pa ka fè l konsa, cheri. Ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè bagay yo konsa non, Estè. Nan gran, ou pa ka an 2022. W ap met fo, kilòt fo bounda. Konprann mwen? Konprann mwen? Konprann? Bay, bay, konprann? Fè blòdè, fè kòve. Lage blòdè de fè kòve. Ou konprann mwen? Menm mwen menm lè m fèk wè moun nan m di, ey, gen afè, gen bagay. Gen bagay. Tankou dimanch lan la, dimanch lan la, e m ap gade, m ap gade, kòman, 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 Meliseng, m ap gade Meliseng la ki soti New York. M ap gade Meliseng la ki sot New York ki vin chante la nan bato a. M ap gad Meliseng monchè. Se sèl atis nan Etchenma la la. Bon, aprè li menm se Bedjine. Bon, aprè Bedjine se li menm tou, bay Bedjine te la avan. Konprann? Bedjine sipèsta avan. Konprann? Meliseng ap chante la papa. Li pa manyen kò l, li pa manyen tete l. Li pa manyen kò l, li pa manyen tete l. M konnen li pa manyen tete l, paske tete a yon ti jan, tete a yon ti jan give up. Ou konprann? Tete Meliseng yon ti jan give up nan rad. Meliseng, lè w konn tete w yon ti jan give up, konsa gen rad ou pa mete. Oubyen mete yon de ti polis kouche anba, anba rad la, yo vann yo pou sa. Mete yon de ti polis kouche. Men li, ou ka wè l pa manyen tete l, paske tete a yon ti jan give up. Ou konprann mwen? Wi. Tete a yon ti jan, tete a yon ti jan give up. Men w ap gade kò l, kò l, li pa manyen kò l, li pa manyen anyen nan kò l. Li pa manyen anyen nan kò l. Konprann? Orijinal. Respè a Meliseng, bèl chantez, li bèl, li gen look. yon great performer, ou konprann, performer, li konn pèfòme, manzè gon enèji anraje sou li, ou konprann sa m vle di w la, e m pa pral mande w al manyen tete yo, m pa konn kisa w fè w ap peye, ki lajan w manje w ap peye l, tete w on ti jan give up, se vre, but pa al manyen tete a, w tande w mouri. Ou konprann sa w tande nan fè operasyon bay tete, non, non, kite l konsa. Gen ti bagay, gen ti polis kouche yo vann, achte ti polis kouche yo, mete yo anba tete a epi pou l kanpe. Dèyè tete a gon bagay ladan l, depi w plwaye l tankou chosèt epi li fè konsa. Li fè, epi w bon. Pa vin nan ti bagay sa yo. Ou konprann men gen de rad ki pa pou ou. Se sa k fè Florence la gon mizè Florence te konn ap pase la chak rad li mete. Chak rad li mete. Ou konprann sa m vle di w lan? Chak rad li mete. Florence mèt kanpe dwat, tete l kanpe an do ba, do ba, do ba, tout moun do ba. Lè l gade l wè l pase twòp mizè, l al fè tete l. L pase twòp mizè. Paske chak rad li mete, m di, Florence, sa son, sa, ou pa ka sipèsta pou ap mache yon tete, how you doing? Non, ou pa ka sipèsta, w ap mache avèk yon tete mande bat. Hein? W ap mache yon tete antèn Digicel san sinyal, pa gen sinyal. Si w te gon tete antèn Digicel nan lestomak li, pa gen sinyal ditou non, tete pa kanpe menm non. Tete, wi, apèl, se apèl tonbe wi. Apèl tonbe. Lè Florence wè sa, a non, li oblije pran yon antèn Digicel avèk tout yon antèn Natcom yon sèl met nan lestomak li. Kounye a tete a kanpe dwat. Li rele yo bagay sa, li rele yo twenn. Konprann? Li rele yo twenn. Men Florence te konn ap mache la yon tete san sinyal. Sou konn antèn Digicel nan lestomak li. Tèt anba! Tèt anba! Tèt anba! Lè l gade l wè bagay pa bon pou li. Non, medam fò n ranje kò nou, aranje nou. Konprann? Aranje nou. Konprann mwen? Si w nan moman la, jan m di nou, se yon etima ki chaje malfektè. Si yon nèg ou bezwen fè yon, ou pa bezwen yon fina Trouble Boy. Trouble Boy gen 23 medya, wi. 23 medya k ap kont Trouble Boy la, wi. 23 medya wi, ki kont Trouble Boy la. 23 medya ki kont Trouble Boy. K ap bòykote misye. Rèd, rèd, rèd. E pa jwèt nou k gen atè a. Nou ka panse Etchema la se yon jwèt ki gen la. E vin monte non. E krèk. Gade moun bò kote w la anba live la. Di l e krèk. Mwen di w gade moun bò kote w la. Moun live la chaje moun anba live la. Ok, tout moun sa k anba live la, voye je w. Gade moun bò kote w la. Di l e krèk. Tape l anba live la. Tape l. M di w gade moun bò kote w la. Tape l anba live la. Di l e krèk. Ou bezwen atis? Ou bezwen atis, w ap vin popilè. Mwen gade moun bò kote w la. Gade moun bò kote w la nan je. Gade l nan je fiks. Fikse l nan je. Di l e krèk. E krèk. Gade moun bò kote w la anba live la tonnè. Di l e krèk. E krèk. A, ou panse e konsa? Mwen di, kote krèk yo? Mwen di, pa gen moun anba live la. Mwen di, gade moun anba live ki bò kote w la. Anba, ou chaje moun bò kote w la anba live la. Menm lè w pa wè, gade nan screen telefòn w ap wè moun bò kote w la. Gade moun bò kote w la anba live la, di l e krèk. An w ap vin popilè. E krèk. E krèk. E piyay. Mwen, e piyay. Parèt la, vin atis, bagay, vin ouvè lekò. Di konsa, wi, w ap vin sesi, w ap vin bagay, w ap vin. E vre! E vre! E vre! Pa gad moun bò kote w la nan je. Fikse l nan je. Kale nawè nan nawè l, epi di l e krèk. E piyay. Anprann, depi w tande kounye a yo gen yon bagay, depi w tande mizik la soti, mizik la mèt te tèt anba, peye de twa medam la, ou konprann, mete minit sou telefòn de twa medam nan Sendomeng, voye yon 20 dola ba yo la, epi yo monte sou TikTok la, fè kaka nan figi moun, fè videyo, ou konprann sa m vle di w lan, medam yo ap chante! Medam yo ap chante, ap fè TikTok la podyab, men videyo a make mizè. Epi ou panse l pral, e krèk! Wè Wendy ap fè milyon, 1 milyon views nan 22 zèdtan, panse w ap vin fè l tou. Gade moun bò kote w la, di l e krèk! Wè Wendy gen chinwa. Wè Wendy gen chinwa. Ou konprann mwen ap di w lan? Ou wè sa l di w? Konprann? Depi videyo a tonbe. Konprann? Chinwa ap gentan pataje l. Wè chinwa avè w. An palan de sa papa, n ap manyen tout dosye. N ap manyen tout dosye, nou konnen m pa monte live fasil. N ap manyen tout dosye. Blondy Ferdinand li menm, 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 menm. Sa sèmante l p ap pèdi. Li fè yon gwo kout gidon wi la. Li fè yon gwo kout gidon. M ap gad Blondy Ferdinand misye k ap fè post. Oh chinwa yo, ret fokis, ret fokis. M ap gade Blondy k ap pale a chinwa tankou se lè l ap pale a netèz yo. Blondy, Blondy, wi! Depi ou tande Wendy live, premye moun ki anba live la, se Blondy. E sa k fè Rutshelle fè yon rale bat. Rutshelle fè yon rale bat. Sa gen, Blondy an fò l fè yon mwayen kanmenm pou l ret an vi. Li pa egare. Li pa egare. Anben, si w se yon chinwa anba live la, m wè Blondy kounye a vin ap pase nou lòd, ou konprann pou sa nou fè, m wè Blondy genlè panse se netèz nou ye, chinwa rete chinwa. Menm jan w wè Baky soti album li yo, li di rap ap rete rap, chantè ap ret chantè, anben di Blondy konsa, netèz ap ret netèz, chinwa ap ret chinwa. Gade Blondy anba live la, di l e krèk! Si w se yon chinwa, gade Blondy Ferdinand anba live la, di l e krèk! Li pral gad live la. Si w se yon chinwa, gade Blondy Ferdinand anba live la, di l e krèk! Woulib li vin pran wi. Li vin pran woulib li. Paske fò l ret vivan. Fò l ret vivan. Kounye a l ouvè kò l la, Blondy parèt, Blondy kanpe. Kounye a l mete Queen, li mete King. Gade, si w se yon chinwa, ou pa pran lòd nan men Blondedy. Gade Blondy Ferdinand pou konsa, di l e krèk. Pa gen pwoblèm, mwen renmen King nan, bay King nan love. Ou konprann? Gade, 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 ou konprann? Ou konprann sa m vle di w lan? Ou renmen King nan, bay King nan love. Men afè w ap vin pase chinwa love. Kisa? Afè w ap vin pase chinwa lòd, w ap vin pase chinwa yo lòd, men sa pou yo fè. Oh. Lidè yo k lidè yo pa pale avè yo. Lidè yo k lidè yo fè silans. Epi ou menm ou parèt tankou tèk tèk tèk. Ay bagay pou al fè a netèz ou yo. Ay bagay pou al fè a netèz ou yo. E netèz ou yo vire jan w vle, vire tèt anba jan w vle. Ou konprann sa m vle di w lan? Men pwoblèm sa k pase, pwoblèm Blondine genyen. Chinwa yo pa konprann lang Blondine nan. E chinwa yo ye. Ha, atansyon! Gad, chinwa yo sou son chinwa, gade Blondine Ferdinand nan je, di l e krèk! Li vin pran spotlight li. Paske Blondine nan moman la pa gon mizik k ap mache. Ou konprann mwen, se menm vye ansyen mizik li yo l ap jwe. Ou konprann sa m vle di w lan, pa gen anyen k ap mache. Ou konprann sa m vle di nou an. Kounye a la, l ap vin pran woulib sou chinwa yo, l ap vin pran woulib sou Wendy, depi Wendy live li monte. Depi Wendy live li monte. Oh depi m wè m ap bo, m ap bo. M pa gen pwoblèm a sa ou fanatik. Tout moun fanatik, ou ka fanatik. Men afè w ap vin pran takeover. Pase Blonde, Wendy poko kanpe pou l afiche w pou l di w, men ou se pòtpawòl. Yo pa prezante w kòm pòtpawòl. Yo pa prezante w kòm sekretè. Si w ap pale a netèz ou yo, pale a netèz ou, ou pa ka vin pale a chinwa. Lè w ap pase yon lòd, di netèz, pou sa pa di netèz ou yo al sipòte chinwa. Di netèz ou yo al pataje link lan. Ou poko janm di netèz ou yo pataje link lan. Ou ret la w ap di chinwa, chinwa, pa woulib w ap pran. E pa woulib w ap pran. E pa woulib w ap pran. Gade Blondy Ferdinand anba live la di l e krèk. E pa woulib w ap pran. Si w ap sipòte chinwa yo vre, e pa woulib ou t ap pran. W ap di, w ap adrese w a nasyon pa w la, w ap adrese w ak netèz ou ye pou di, netèz al sipòte chinwa yo. Netèz, m renmen atis sa a, m renmen Wendy anpil, ebyen, al sipòte, al sipòte, al pataje link lan netèz. Al pataje, bon, ou kite netèz ou pou pale avè yo, ou kite bann tèt pete w yo pou pale ansanm avèk yo. Kounye a, ou panse w ka vin pase chinwa yo lòd? Ou panse w ka vin pase chinwa lòd? On chinwa pa on jwèt. On chinwa pa on jwèt. Ou pa vin di chinwa yo, ou pataje link, ret fokis. Menm langaj li konn itilize pou l pale a tèt pete netèz li yo, se menm langaj sa l itilize pou l pale a chinwa yo. Ebyen, si w se on chinwa, gade Blondy fè, gade Blondy Ferdinand anba live la pou kote w la, di l e krèk. Di l e krèk. Lagè l ap jere bèl li. L ap jere bèl li. L ap jere bèl li. Men chinwa yo genlè, chinwa yo menm genlè kanpe. Chinwa yo kanpe, ou pa vin mete konfizyon nan mitan chinwa yo la. Chinwa yo konnen, Blonde, Wendy te prezante l on grenn fanm, ki se te Chichi. Li te prezante Chichi, lè l fout Chichi atè, l kanpe klè. Li fout Chichi atè. Tout moun wè l pran avyon, l vire bounda l ale, l kite Chichi dèyè. Chichi monte, l vire bounda l, pran pòz, li ale, l pa tounen. Li ale, l pa tounen. Kounye a w pa ka parèt la, w ap vin mwen. Wendy poko bay chinwa yo pyès queen. Li parèt la, li mete Blondy King, li mete Queen. Nou pa nan menm wayòm. Ki wayòm? L ap vin pran woulib, l ap vin pran daso. Sa gen fò l jere bèl li. M pa kont li. M pa kont li. Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Wi, ou ka renmen blon, ou ka renmen chinwa. Wi, ou ka yon chinwa. Wi, ou ka renmen Wendy. Men ou pa ka vin pase chinwa lòd. Ou pa ka vin pase chinwa lòd. Non, monchè, bay pou pa, ou ap sipòte chinwa, ou pral pale a netèz yo pou di netèz ou yo al sipòte chinwa. Ou pral pale a netèz yo pou di netèz ou yo sipòte Wendy. Pataje link lan. E pa dat Blondine gon vye mizik la k ap gouye, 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 gouye la. E depi sou prezidan bann machwè mizik la pa ka fè 1 milyon views la. Dènye pwojè Blondine la pa t ko ka fè 1 milyon. Pa fè nenpòt 7 mwa, 8 mwa ap kanni la. Epi pandan m ale a fè 1 milyon views nan 22 zèdtan. Epi w ap parèt la, w ap vin pran woulib. Sa k genyen, konprann mwen? Fò l ret bèl. L ap ret bèl. L ap vin jere way, l ap vin nan wayòm. Non. Wayòm King nan se yon sèl King. Li poko prezante Queen. Ou rele w bay love la, m renmen w anpil, mwamwamwamwam, depi m wè w m ap bo nan bouch, m ap bo sesi, ou konprann? Men depi m wè w ou mèt te gen madanm, l ap oblije fache paske m ap bo nan tout bouch, m ap bo tout kote. Bon, sa Dperfect di nan bagay sa? Ou wè timoun k ap pran granmoun? E timoun li ye. Ou wè timoun? Bon, sa Dperfect di nan koze sa? Depi l wè Blonde, depi l wè Wendy, l ap bo l, l ap bo l nan bouch, l ap bo l nan tout, bon, sa Dperfect di nan bagay sa? Ou wè koze? Ou wè koze? E gwo koze wi. Sa Dperfect di nan koze sa, sa gen, y achte yon PS, yon PS5 lage nan men l la, epi li, kikikikikiki, depi tande l pa nan ekip, li lage yon vye PS5 nan men l, avèk yon bokit krèm, yon baton, l ap woule krèm. Adje mesye, wo! A de pwoblèm non. A de pwoblèm. Konprann? A de pwoblèm. E Dperfect pa ka di anyen. Adan pou m ta yon fanm, m atis, pou ap fè tout, pou ap fè tout, pou ap fè tout, konprann, konprann, chilidèz sa, pou ap fè tout majorèt sa. Konprann? De yon lòt atis kot respè pa m nan. Non, monchè, n ap fè l, nou tou de ap fè l. Nou tou de ap fè l. Awa, e mwen menm, pou rete pou di, wow, depi w wè, depi w wè Wendy, w ap bo Wendy nan, si Wendy gen madanm, l ap fè jalouzi, tèlman w ap bo l. E nèg pa w la. E nèg pa w la. Tande kaka. E Dperfect ki nan men w lan. Adje mesye wo. Wè timoun. Adje la femme. La femme c'est la science qui étudie la femme. Wi, la femme c'est la science qui étudie la femme. Moun sa yo se sèl yo ki ka konprann tèt yo. Moun sa yo se sèl yo ki ka konprann tèt yo. La femme c'est la science qui étudie la femme. E sa la femme, men sa k la femme. Men sa k la femme. La femme c'est la science qui étudie la femme. Anyen ankò. Moun sa yo gen pwòp syans pa yo. Konprann mwen? Moun sa yo gen pwòp syans pa yo. Bondye k Bondye l fè la femme. Li bi give up. Bondye k Bondye l fin kreye fanm li bay vag wi. Paske fanm nan, moun sa yo, se yon bann moun tèt pa dwat. Se yon bann moun tèt pa dwat. Mwen m gen 2 pitit fi la m ap grandi la mwen. M gentan konnen kou yo gen 17 an, 18 an m pèdi kòb mwen. M gentan konnen tèt yo p ap dwat. M konnen tèt yo p ap dwat. Pa gon fanm sou tè a non tèt yo dwat. Majorite fanm sou tè sa, tèt yo pa dwat non. Tèt yo pa dwat. Wi men kòman, kòman voulez-vous mesdames et messieurs? M gon grenn prèv pou m montre nou kòman fanm tèt, kòman tèt fanm pa dwat. M gon grenn prèv pou m montre nou kòman tèt fanm pa dwat. Kòman voulez-vous, Bondye voye moun nan a bèl cheve long li, li koupe cheve a pou l met grèf, li koupe cheve a pou l met perik. Ou wè tèt moun sa yo dwat? Hein? Li koupe cheve a pou l met perik, tèt moun sa yo pa ka dwat. La femme, c'est la science qui étudie la femme. La femme, c'est la science qui étudie la femme. Gade kisa, gade kisa lòt la rete l di. Konprann mwen? Tèt moun sa yo pa dwat. Atò mwen menm m pa okipe fanm. Se moun yo konn rete konsa, yo rete, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale pou kont yo. Yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale, yo pale. Apre, ou fè tankou w pa okipe yo. Ou konprann? Yo pale, yo pale, yo pale, yo pale. Lè yo gade yo wè yo pale twòp. Ou konprann sa m vle di w la? Epi, yo remake y ap pale anpil wi. Yo menm ankò k fè remake. M di w la femme c'est la science qui étudie la femme. Bondye voye moun nan tout cheve nan tèt li. Men longè baton cheve yo. Yo koupe l, yo fout sizo ladan l pou yo met perik. Yo fout sizo ladan l pou yo mete grèf, pou yo met fo cheve. Bon, moun sa yo la pral pran. Alò, D-Perfect pral pran Blondine o serye. Blondine koupe cheve l chak jou l monte live ak yon grèf. Men longè grèf ladan moun sa. Bon, Blondine koupe cheve l, fè tèt li ala gasòn. Fè bèl koup nan tèt li. Koupe cheve l, li te konn bout a ti très li byen pwòp. Li koupe cheve l ala gasòn kounye a pou l met perik wi. Pou l met perik jòn, perik vè, fo cheve wi. Gen kote k pa ka pran cheve l, fout pito kole yo a glou wi. Ah, atò egare l ye li menm. M di n sa deja, la femme c'est la science qui étudie la femme. Konprann? Paske moun sa yo se pwòp syans pa yo. So, pou n avanse, medam e mesye, pou m fini live lan, e ke Wendyy pa gen pwoblèm pou l jwe. Mwen di nou premye kou mistik yo fout Wendyy, se on mikwo monte yo ba li, yo fè djòl li santi. Yo fè djòl li santi. Depi lè sa, bouch Wendyy pa fouti tounen nan nòmal li non. Ou pa wè bouch Wendyy sanble de ti altè. Lè w ap gad bouch Wendyy. Hein? W ap wè anlè a. Bouch, yo, y al Leyogàn avè l, yo retire sant lan. Paske si yo te voye yon bagay ki pou te gate poumon misye. Mesye, lèzòm mechan, wi, mesye. Lèzòm mechan, wi, mesye. Konprann? Yo te voye yon bagay pou misye, pou gate poumon misye, pou yo ba misye yon maladi djòl santi. Li pa bezwen maji djòl santi. Epi yo kouri Leyogàn avèk Blonde, ansanm avèk Wendy, epi yo geri l, men depi lè a, ou wè bouch la, yon ti jan pa, bouch la pa, lè l ap fè la, ou wè bouch la pa fin twò kòdyòm. Bouch la poko fin twò kòdyòm. Kounye a yo bezwen pou l tounen, oh, pou sa, pou yo bezwen pou l tounen, pou yo fin fè fen avè l. Non, monchè. Non. Non, monchè. Ke 10 000 tonbe a son kote, 10 000 a sa dwat, li p ap atenn. Konprann? Bouch misye defòme. Yo defòme bouch malere a. Konprann mwen? Antouka, medam e mesye, mwen menm m ap di nou, m ap redi nou sa. Gon pou nèg k ap pale, k ap di yo wi. Oh, misye pa jwi, misye pa gen kòb. Kite m di nou yon ti bagay. Nou confuse popilarite a. Respè. Nou confuse popilarite a. Blonde, ban m ba w, Roody gen dwa ap jwe chak jou la, li pa fè kòb ke Wendy non. Ou sezi? Wè Wendy pa jwe. Roody Roodboy gen dwa ap jwe la, li pa fè kòb ke Wendy non papa. Bon, m pral ban nou yon ti bagay. Gon diri, kòman diri sa rele ankò? Gon diri an Ayiti ki rele Wendy. Epi l ofri Wendy 1500 dola pa mwa. Pou Wendy sèlman mete mayo diri an sou li lè l pral jwe. Wendy pa bezwen pou l monte, pou l nan fè post, pou l nan sesi, pou l nan sela. Li di, m ap ba w 1500 dola US, bon dola vèt la. Kèt, kòman diri sa rele ankò? Diri mega? Men wi, diri mega. Men wi, diri mega. Men wi, nèg mega anba. Yo ofri misye 1500 dola pa mwa. Yo di Wendy, pou sèlman met mayo diri a sou ou lè w ap jwe. Wendy gade nèg la nan figi, li di nèg la, ou wè m sanble nèg ki nan grangou? Li pa pran l non. Y ap ba l 1500 dola chak mwa. Ke l jwe, ke l pa jwe, depi l ap jwe pou l met mayo a. Li di non. Gon lòt nèg ki, gon lòt konpayi ki rele Ainet. Gon lòt ki rele Ainet. Li di l ap bay Wendy 1300 dola chak mwa plis entènèt pou Wendy fè pwomosyon pou Ainet. Wendy gad misye, li di misye, ou wè m gen pwoblèm entènèt? Wendy di misye, m pa gen pwoblèm entènèt. Wendy pa pran ti kontra. Babankou a Wendy resi fè parèt nan videyo l la la a. Ou wè li kenbe bagay, Wendy pa bwè, l pa fimen. Fo fim. Ou wè l kenbe ti kòp li nan men l la, bay babankou l bagay. Wendy di depi w wè l pran yon sponsor, l aksepte yon sponsor, konnen gen kòb. E te bon gou? Diri bon gou wi, e te bon gou, e pa mega vrèman. Bon gou, m kwè e te bon gou wi, mè wi. Ou konprann mwen? Misye di depi w wè li menm, yo ba l yon sponsor, l aksepte konnen gen zo. Sa vle di la babankou la, w mèt konnen l fon kòb a babankou la. M va di w yon lòt ti bagay nan popilarite ke mwen menm, m fè eksperyans la, mwen menm pèsonèlman. Wendy gen dwa p ap jwe la. Wendy se nèg papa. Jis kounya Wendy gen lajan premye konsè l la la k poko boule non. Wendy se yon nèg ki peng, ki peng anpil wi. Wendy se yon nèg ki peng anpil, misye pa depanse kòb li. Misye konn gon ti bifèt ki chaje lajan nan ti bifèt la wi, li pa met kòb li ladan non. Misye konn gon ti bifèt ki chaje lajan wi. Se pa yon nèg peng konsa non, misye pa depanse kòb li non. Rad, tenis, bèl rad, bèl kwèdèk, kèlkeswa designer a, e fanm wi k ba li yo. E fanm wi k ba li yo. Ou konprann mwen? Se fanm ki ba li yo wi. Wendy pa depanse kòb li. Se moun ki depanse pou li. Sa vle di la, lè w se yon moun ki popilè, lè w se yon moun ki popilè papa, se rete w rete konsa w wè fanm debake sou ou epi, bon, mete fanm sou kote. On fanatik gen dwa renmen Wendy la. Gon seri de gwo dwòg dilè la k konn renmen Wendy. Ki di Wendy monchè, yo brother, sa bon wi, kenbe sa nan men w. Men w 50 mil, men w 80 mil. M pa konn si n konprann. E ke mwen sa pa depi w ap mennen. Depi w ap mennen. Te gon nèg la ki te konn ap bay nèg kòb. Epòk Djakout Number One La Familia. Nèg la di La Familia, woy, lavi m nan men. Lavi yo te nan men misye vre wi. Anti li arete l, e misye ankò ki te vin ansanm avèk, ki t ap depanse lajan nan design, l ap depanse lajan nan Djakout Number One. Te gen lòt la la ki te rele, kòman lòt la te rele, gen lòt la ki te rele, ki te konn ap fè anpil kòb avèk Top Adlerman, kòman towo sa rele ankò. Nèg sa gen dwa parèt nan yon bal la. Konprann? Li fè boutèy anndan epi lè l prale l parèt nan pòch, li parèt nan pòch Gazzman koulè, li parèt nan pòch Pouchon la epi l lage nenpòt anvlòp chèk 30 mil, 40 mil, li di kenbe sa nan men w. Oubyen l foure kò l nan valiz li la, li di men, men yon ti valiz, al lakay ou. Lè w ouvè valiz la, ah, ah, lajan. Epi nèg la fè, epi atis la fè, atis la gen dwa fè nwit lan nan bal la, ap fè djòl li santi ap site non nèg la. Ap site non misye. Ziko, kòman l rele? Ziko, kòman l rele non misye? Ou konprann sa m vle di w la? So, Wendy gen dwa gon seri de fanatik la k ap jere l la, k ap ba l kòb wi. On fanm, gon seri de fanm la k ap take care Wendy. E pa on queen non, Wendy pa ta ban nou. Wendy ta ban nou on queen. Ou konprann mwen? Li ta ban nou on queen. Men lè l gade l wè lanmou ka, lanmou manke, paske m toujou di sa, love get you kill. Love will get you kill. Mwen, I don't love no more. I don't love no more. Non, Bondye renmen, Bondye voye nou sou tè. E sa k fè lanmou manke touye, manke touye Wendy. Paske Bondye voye, e t ap fòt Wendy. E t ap fòt Wendy. Bondye voye Wendy sou tè a pou l renmen. Bondye di, renmen pwochen w kòm swa menm. L al damou. E l al manke mouri an wi. Bondye voye w sou tè a pou renmen. Pip, l al damou chichi. E gade nou, gade nou menm. Gen de bagay fanm fè nou. Gen de bagay nèg fè nou. E nou k lakoz. Nou pa p li labib. Nou pa janm ouvè bib nou. Nou bay Bondye do. Nou bay plezi fas nou. Nou manke mouri. Wi, Sonson la familia. Te gon lòt ankò, wi, Ziko, Kizo, jan l rele a. Konprann mwen? So, nou bay Bondye fas nou. Bondye voye nou sou Zibo, Zibo, wi, Zibo. Sonson la familia, Zibo, la e lè mizik sa te gen kòb. Nèg sa konn pa nan yon bal, y ap lage, y ap fèmen nenpòt 40 000 dola, 30 000 dola nan pòch pouchon, wi. Te gen kòb. So, Wendy gen dwa ap jwe la, papa. Konprann? Wendy gen dwa ap jwe la epi yon nèg parèt li di Wendy men. Ou pa wè Wendy pa, Wendy poko prèt ap prezante nou pyès queen ankò non. Paske dènye fwa l prezante nou yon queen, li manke mouri. Love will get you killed. Mwen, I don't love no more. I don't love no more. Non monchè, I don't love no more. Paske lè m resi li labib, paske a chak fwa kè m brize, m al labib, m al li som, m al li som konsolasyon yo. Lè m gade m di, ah! Ah! Fò m ouvè bib mwen pi souvan. Labib di, aime ton prochain comme, konprann, tankou tèt ou. Bondye voye nou, li di w renmen pwochen w tankou w renmen tèt ou. N al damou. N al fè kaka, n al damou. Bondye pa t voye nou sou tè a pou nou vin damou. Bondye voye nou sou tè a pou nou renmen. Bondye pa t voye nou pou nou damou paske l di w nou nan mond lan, men nou pa nan mond lan. Konprann? Nous sommes dans ce monde. Ou konprann mwen? E pasaje nou ye sou tè a. Bondye pa t voye nou vin damou. No. Non, n al damou tankou m ta di w nou pa gen yon dat ekspirasyon. Konprann mwen? N al damou, nou bliye si nou pa gen, si nou gen yon dat ekspirasyon. Lè Wendy wè sa papa, li rale bak. Wendy poko ap ban nou queen la. Kounya se fanm, ou pa l fo mizik. Blòdè ou pa gen fanm, lepè ou pa gen fanm o. Lepè ou pa gen fanm o. W ap dis, w ap dat. Yes! E gwo koze, e vil l ap pale. E vil l ap pale. So, Wendy gen dwa gen gwo kòb la. Nou pa konnen. Gen egare ankò? Menm bouki fè filo, wi. Menm bouki fè filo pa gen egare ankò. Atò panse nèg la ta jwenn chichi foul pa pran. Paske ou bagay konsa konsa. Se paske li ka siviv. Kon se de bòs dèyè l la. Moun ou pa janm konnen. Moun ou pa janm. Bon, kon se de moun k ap bay. Egzanp la trè senp. Depi w popilè, kon se de moun k ap rive sou ou. Tankou mwen menm lè m ap fè Wayzò tout TV show. Lè m ap fè Wayzò tout TV show, m kon se de medam New York. Wayzò, ki adrès ou Wayzò? M di, oh, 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 yo di, oh, kòman ki adrès ou? Ok, Wayzò, jis ban m yon adrès Wayzò. Ok, bon, pa gen pwoblèm Wayzò. M ap voye yon bagay pou ou pa UPS. Ban m yon adrès. Epi, ok, m ba adrès yon blòdè. M ba adrès yon blòdè oubyen m ba adrès ofis lan. Lè m pare papa m konn yon seri de gwo bwat. Lè m leve papa m ap gade, konprann? Lè m voye je m nan bwat yo papa. Ey, ay, ay, men, men, aye youn nan yo, mwen mete sa nan senti m. Mwen mete sa nan senti m. Lè m leve bwat yo papa, men, e Gucci, ou konprann? Konprann? E ti bagay, lè m leve bwat yo papa, e ti bagay sa yo m wè, konprann? Fanm! Fanm, e ti bagay sa yo wè, lè w leve pye w, konprann? Lè w vire la, e ti bagay sa w ap gad nan pye. Ou panse se yon jwèt? Ou panse se yon jwèt? Ou konprann mwen? M gen dwa ap wos yon bal yon kote la, epi m ap wos bal la, epi m santi yon moun foure men nan pòch mwen. Pandan m ap vibe, m fon, m santi yon moun foure men nan pòch mwen, lè m voye je m, li di m, hi, ou konprann? Epi lè m foure men m, papa, lè m rale men m, yon bout kòb, lè m foure men m pi fon, m bon kat. Nan do kat la, l make call me. Konprann mwen? Lè m konte nenpòt 4, 5 mil dola nan pòch mwen, wi. An biyè 100 dola sèlman. An biyè 100 dola sèlman. Konprann mwen? An biyè 100, mikwo, pou moun ki konn ap gade ti ko, tout ti vis, lè m fèk kòmanse, m te kòmanse avèk yon gwo mikwo bazouka. Gwo mikwo bazouka. Wi, gwo mikwo AK-47, AK-47 ki p ap chofe yo. Ou mèt pale, ou pale, ou pale, ou pale, ou pale, l p ap chofe yo. Gon fanm ki rete l gade m, li di m, Wajè, tande non. E, m wè Guy Wewe gon seri de bèl ti mikwo, chò, mikwo chò, gon seri de bèl ti mikwo. M di pa m nan e chò li ye tou wi. Yo di non, nouvo chò lan. M di e vre, pandan l ap pale avè m, m di ki non lè m tcheke, m di oh, m pantan, m sote 700 dola. M di oh, tout kòb sa. Li di non Wajè, e ki adrès? Ban m yon adrès. E de mikwo debake. Yon nimewo telefòn. Lè m bay nimewo telefòn, e gade m, gade m, wè foto bòbòt debake, foto tete ap debake. E gade m, oh! Oh! Ou konprann sa m di w? Gade m, gade m, wè lajan ap debake. Oh, lajan ap debake. Ou konprann mwen? Te gon bagay ki rele P.O. Box alepòk lè m nan radyo 101.1. Ou konprann? Radyo Vizyon Nouvèl, alepòk m nan radyo, ou konprann mondyal. Te gon bagay ki rele P.O. Box. Pou si w seri de chèk, 10 000 dola, 15 000 dola. M di, papa, lè m voye je m gad chèk yo, lè m voye je m la, m rale m gad chèk yo, m di, mèrd! M di, ay, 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 ay. M di, eh! M di, eh! Ay fout! Sa se gwo chèk! Se de medam la. Menm jan n ap di, oh, oh, vant Wajè gwo, vant Wajè gwo, eh, krèk! Vant Wajè gwo, krèk, medam sa yo tande. Ah, dimanch lan la, dimanch lan la, pandan m sou bato a la. Pandan m sou bato a la, dimanch lan la, papa. Pandan m sou bato, m gen pou m, pandan m sou bato a, papa, epi m wè yon dam vole sou mwen, hap, m di, ay fout, ki fout ou? Miami, kote chaje malfektè, kote nèg ap mache a poud pou poudre moun nan pòch yo. Sa k dwòl la, nèg sa yo tèlman malfektè, y ap mache a poud la nan pòch yo, poud la ap fè yon semèn nan pòch yo, yo p ap pran nan kout poud la. Epi yo annik fè, pou, sou ou tou kon endyen, e bon, ou pran nan kout poud. Ou konprann mwen? So, dam nan hap li vole sou mwen. M di, oh, c'est quoi ça? M di, ki fout ou? M di, tu as l'air de qu'est-ce que c'est qui n'a pas de pourquoi? Epi manzè di, oh non, Wajè, m se fanatik ou, m renmen w anpil, Wajè. Wizou, wizou, m di, oh, mèsi, mèsi. M di, fanatik mwen, pa m poze. Non, depi yon moun, depi w kwaze m nan lari, papa. Ou di m e fanatik mwen, papa. M poze m, m saj, m saj sou konn se lè masisi ap fè lesiv, wi, papa. M poze. M poze kon a kafe. M di, kòman w ye, bagay sa? Li di, Wajè, m renmen w anpil, Wajè. Li di, Wajè, m renmen w anpil. M di, pou sa w renmen m? Li di, Wajè, m ta pral tiye tèt mwen. On konsèy ou poste sou paj ou an, fè m pa tiye tèt mwen ankò. M di, oh, fò pa fè sa, madanm. Ta pral tiye tèt ou. Li di, Wajè, non, m dwe w. M di, non, pa dwe m, c'est gratuit. Li di, non, m dwe w, Wajè, Wajè, m dwe w, Wajè, fò m rekonpanse w. M di, cheri doudou, tande byen. M ap bay sosyal, m ap fè sosyal. M di, cheri doudou, pa okipe w, ou pa dwe m, cheri doudou. M di, cheri, ou pa dwe m. Ou pa dwe m, cheri doudou, c'est gratuit. Paske se yon panse m fè pou tout moun, c'est gratuit. Li di, non, Wajè, m dwe w. Fi a rale valiz li. Fi a rale yon anvlòp. Lè m gade mwen l ap triye 100 dola, 100 dola, 100 dola, 100 dola, 100 dola, 100 dola, 100 dola. M di, mon cheri, bon, pa gen pwoblèm, si se volonte w pou peye m, ou mèt peye m. Se volonte w Bondye met sou kè w, ou konprann? Se volonte w Bondye met sou kè w, kòm ou vle, m pa gen pwoblèm. Lè m te fin kanpe, m di, non, ou pa dwe. Lè m wè fi a rale yon, m di, bon, m di, bon, cheri, m pa konprann sa. Bon, m sou dlo. Bon, se mèt Agwe k voye l. Konprann mwen? M di, bon, cheri doudou, m pa gen pwoblèm, si Bondye met sou kè w pou yon bagay, ou mèt ban mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Li la konte, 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 konte. Ou konprann? M di, pa gen pwoblèm, bon, m sove. Bon, fi a di mwen, men anvlòp la. Nou pa wè pandan m nan live la, m rale yon bon kòb m ap konte a Pè Jojo? E krèk! Nou te gade live dimanch la? Nou te gade live dimanch la? Pandan m nan live la, m rale yon bon kòb, pandan m a Pè Jojo, m rale yon bon kòb, m met sou tab la, m ap konte. M ap konte. Paske anvlòp la twò gwo, m pa vle anvlòp la monte nan pòch mwen pou l tonbe, m fout jete anvlòp la nan dlo a, epi mwen, mwen, nèg andeyò m ye, papa, men gwosè zòtèy mwen. M pran kòb la, m plwaye, m plwaye, m foure nan pòch mwen. Pandan m a Pè Jojo, m rale bout kòb la, m met 100 dola, 100 dola, 100 dola sèlman, manti m fè. Nou pa t wè live la, nou pa t al gad live dimanch lan. Lè m rive lakay mwen, m konte 13 000 dola k nan pòch mwen. 13 000 dola k nan pòch mwen. San cho. San m pa fè cho, dam nan jis avèk yon kat telefòn. Yon kat telefòn. Ou konprann sa m vle di w la? Ah, donk se krèk. Lè chinwa yo la gen dwa anvayi Wendy la, bay Wendy kòb. Bay Wendy kòb. M achte premye truck mwen la, papa. E tchen malala m fè l, wi. E pa nan sponsor sèlman non m fè l. Se fanm la k wè m la, yo, wè, je, oh, m gen la pèt la, m di bon, aprè m monte la, m di bon, m di bon, mesdames et messieurs, encore une fois, l'émission que vous écoutez maintenant, c'est bien Wajè tout TV Show, du lundi au vendredi. Salutations spéciales à tous nos internautes, à tous nos super branchés qui nous écoutent partout et ailleurs. Sa sèlman la! Moun nan veye m si m ap fè yon lapsus, si m ap gouye dyòl mwen, al wè m pa gouye dyòl mwen, di, oh, misye konn pale, men lajan. M di, Wajè, ki zèl ou? Ki kachap ou? Ki PayPal ou? Se de gwo limena, gwo zouzoun, konprann, nan New York, ou se de gwo zouzoun nan Kanada. Mwen tande moun Lafrans di yo pa bezwen di w non. Se piyay. Konprann? Mesye, jan m di nou an, e m pral ale, m pa t vin la m te fè tout tan sa ansanm avè nou la, kilè l fè la? Konprann? Lè deja nou fè lagè, je dois vider les lieux. Bon, sa sèlman m di la, kòm ka vide sou mwen. Konprann? Anfèt, gade yon nèg, medya pa gen kòb ladan l. Men medya ou ka fè kòb nan medya. Ou nan yon medya, ou nan radyo, si w konnen w ap vin di, bon, medam e mesye, w ap vin pale ti fransè zuzu, kwèdèk, gen radyo pou ye pou pale fransè pou fè kòb. W ap nan Metwopòl, w ap fè kòb. W ap nan Kiskeya, w ap fè kòb. Gon seri de ansyen tonton, gon seri de medam ansyen fanm tonton makout. Mari yo te gwo tonton makout. Gon seri de ti granmoun kannay k ap chèche ti jèn pou rajeni yo, pou ba yo 10 an ankò sou vi yo. Ki pou mennen yo al bwè ti krèm yo, ou konprann mwen, ki pou moutre yo fè ti spò, ou konprann sa m vle di w lan, ki pou moutre yo met tanga a laj yo rive. Se la yo, lè w animatè nan Metwopòl, nan televizyon Metwopòl, lè w nan Kiskeya, lè sa w ka pale ti fransè, ti bagay. O, o! Nan vye radyo Karayib ou la, nan Signal FM ou la, ou anba, nan ba Dèlma, epi w nan, ki bò? Ki bò? Se met may, mete vayb pou fè kòb wi nèg. Mete may, mete vayb pou fè kòb. Ou konprann mwen? Radyo, mèt radyo pa peye w, yo p ap peye w kòb pa mwa, gen yon sou betize y ap vle se ou k pou peye yo, men depi w gen may, w ap, ou konn sa w ap fè. Ou konn sa w ap fè a byen, ou master l patizan menn. W ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn yon seri de sponsò imajinè monchè. Yon seri de sponsò zonbi. Yo pa biznis. Yo pa biznis, men patizan gade yo kenbe w tight. Ou tande non,